Bonjou, bonswa, kòman nou ye? Mwen espere ke nou anfòm. Mwen espere ke tout bagay anfòm pa bò kote pa nou. Mwen espere ke Yeshua gade nou e pwoteje nou. Mwen espere ke w mande l èd pou l mache ansanm avèk ou. Ebyen, men 3 tip de moun ou sipoze fè atansyon ansanm avèk yo. Men 3 tip de zanmi ou sipoze evite. 3 moun sa yo se 3 moun ki vrèman konplike, se 3 moun si w gen yon bagay enpòtan ou bezwen reyalize ki ka demotive w sou pwojè w la, ki ka demotive w sou rèv ou a, ki ka demotive w. Sou nenpòt bagay. Premye, mwen rele l mwen toujou gen rezon. Moun sa son moun, tout sijè ou pran ansanm avèk li, li toujou gen rezon. Ou pale afè de viza, li te gentan konn kòman viza fèt, li te gentan konn kòman yo fè viza. Li wè yon machin ap pase byen lwen, ki pa menm pre, li te gentan konn ki mak li ye. Li toujou gen rezon. Moun sa pa janm, janm, janm pèdi. Moun sa pa janm pèdi, li toujou gen rezon. Se pa yon moun k ap pote yon bagay pozitif pou ou nan lavi w. Okontrè, l ap tounen w dèyè. Ou pale de biznis, li di w, a, monchè, biznis sa a, ou pa menm bezwen al eseye l, mwen menm ak frè m nan te fè l deja, nou pèdi yon pakèt lajan, bagay sa yo w p ap reyisi ladan. Men pandansetan, tout moun pa gen menm chans. Sa ka rive, li menm ak frè l la te fè biznis lan, gen yon bagay yo te manke, gen yon bagay yo pa t fè, ki anpeche ke yo pèdi kòb, ki anpeche ke biznis lan kraze, ou l tonbe a zewo. Men sa pa vle di ou menm tou, w ap tonbe a zewo tou. Se yon moun pou evite. Se pa yon moun k ap pote anyen pozitif pou ou nan lavi w. Okontrè, li ka menm dekouraje w sou pwojè w la. Men m espere ke ou fè zanmi avè l. Dezyèm pèsòn, dezyèm moun ou sipoze fè atansyon avè l, se moun ki pesimis. Moun ki pesimis. Èske w konnen gen moun ki ne, gen moun ki gen kapasite pou l retwouve solisyon a yon pwoblèm, men gen moun li menm, olye l jwenn solisyon, se kreye l kreye pwoblèm. Enben, yon moun ki optimis toujou prè pou l goumen pou l jwenn solisyon a yon pwoblèm, men yon moun ki pesimis se yon moun olye ke l jwenn solisyon avèk yon pwoblèm, se kreye l kreye pwoblèm. Pou li, tout bagay enposib. Pou li, pa gen anyen ki posib nan mond lan. Ou gen yon rèv, ah, rèv sa twò gwo, yon bagay ou p ap ka reyalize l. Pesimis. Mwen menm, mwen menm ak frè m nan te fè tèl bagay, tèl bagay deja li pa mache, ou pral fè l li pa bon. Pesimis. Ah, monchè, rèv sa w gen nan tèt ou a, monchè, bagay pesimis. Se yon moun, tout bagay pou li enposib, anyen pa janm posib pou li. Se yon moun ki ka dekouraje w, se yon moun ki ka demodifye w sou pwojè w la oubyen sou rèv ou a, kèlkeswa bagay la. Twazyèm pèsonn pou evite, twazyèm pèsonn pou evite, se kritikè. A wè, kritikè, twazyèm pèsonn. Yon moun ki kritikè, yon moun ki toujou ap jwenn bagay pou l di sou moun, yon moun ki toujou prè pou l pale nan tout afè moun, yon moun ki toujou prè pou l pote nenpòt vye epinyon sou, opinyon, eskize m, opinyon sou afè moun. Fè atansyon avè l. Yon kritikè se yon moun, lè l bò kote w, li di yon bagay, e lè l pa bò kote w, li di yon lòt bagay diferan. E sitou, pa bezwen kwè ke moun sa se yon moun ki fidèl ansanm avèk ou. Men li senpleman fidèl ak sa l ap di yo. E li se yon moun tou, li pa fidèl avè w, ni li menm tou, li p ap chache anyen pèsonèl ki pou gen rezon ansanm avèk ou. Men li menm, sa l ap chache, se ke ou ka ofri l, ou konn ba l mwayen ekonomik, ou ka ede l nan yon ka, li konn grangou, konn jere l, li just ap jere sa l bezwen yo, li just ap jere opòtinite yo, men pa janm rete kwè li fidèl avè w. Moun sa se yon moun, Ou wè pandan l avè w la, li di w yon bagay. Ah, li konnen, ah konnen monchè, se yon bèl biznis ou genyen, monchè se yon bèl pwojè li ye, si w reyalize l l ap bon, si w bagay l ap bon. Men, eskize m, men kou w fè sa, kou w fè sa, ou pa bò kote l, di a, hein, gade pwojè nèg la genyen, gade bagay l ap mache rakonte moun, l ap mache di yon pakèt tenten, l ap mache, l ap di vye pawòl sou ou. Ou wè, e misye ki te ka reyalize bagay sa, misye ki te ka reyalize bagay sa, ou vin pouse dèyè l bagay. Faites attention avèk zanmi sa. Se te frè w Sira zanmi, se te frè w Sira Frantzy le Penseur, frè w, zanmi w k ap toujou akonpanye w, k ap toujou bò kote w pou l tou pote konsèy pou ou. M espere ke ou rann nou sèvis la, ou abòne avèk chanèl la. Si w pa konn kòman pou w abòne, kite m montre w. Men kijan pou w abòne sou chanèl Sira Frantzy le Penseur a pou kominote YouTube nou an ka ouvè, pou kominote YouTube nou an tou ka ouvè. Paske nou menm objektif nou se touche prè de 98 al 99 pousan jenès ayisyèn nan. Paske nou menm se pou sa nou la, se pou sa n ap goumen. Nou fè pati de jenès la tou, men nou menm kòm n ap fè rechèch, nou jwenn kèlke bagay nou enfòmasyon, kèlke konsèy nou konstate ki ka ede jenès ayisyèn nan, enben, se pou sa n ap goumen. Ede nou zanmi m, bay patisipasyon pa w, abòne ak chanèl la, pataje videyo, like pou plis moun ka vini sou chanèl Sira Frantzy le Penseur a. À la prochaine pou yon lòt.